Chema la, m ap mande kote sa sòti. Shabba mèt djaz, annik lage Jenny Queen kounya, andedan yon djaz ap fè koral. Sa w di m la? Ki pa gen rapò menm a HMI, se bagay zen, Jenny Queen, pou bagay gason, sinema, Fednaelle, mari, se bagay sa. On sèl kou l ap fè koral nan djaz. Rete! Bon, e pa nan betiz moun sa ap pase moun. Misye pral kraze peyi a. Berry TV. Kounye a, si m pa di l m pa pale konsa, nou pral di m mechan, nou pral di m s on ti sousou. Ekipe djaz mwen ye. Èske m dwe aplodi pwodiksyon an? Wi, m pa ka pa aplodi pwodiksyon an, bon. Men m p ap dakò okenn moun vin fè m bwè bagay siksè mizik Blondedy featuring D-Perfect la, se siksè ekip. Non, manti. Dayè, pou pouvwa Blondedy genyen sou D-Perfect a ekip, li ka kraze djaz la si l vle. Pandan w wè ekip ap fè tout efò sa yo. On pwomotè konn ak deside l ap bay Blondedy avèk D-Perfect 15 000 dola pa rapò a demand yo genyen an pou mizik la. Depi w wè ekip ladan l, e favè. Depi w wè ekip ladan l, se favè. Sur demande de Blondedy Ferdinand via D-Perfect. M ap repete l, nou mèt fache, bagay ki gade n. Pa gen okenn moun ki pral vin di m di bagay m pa dwe di oubyen m dwe konsidere m di nou dèyè mikwo a, m pa zanmi pèsòn, m son m restavèk sèl melomàn yo, sèl elèv regilye yo, sèl followers mwen yo, sèl moun ki swiv platfòm mwen an. Paske gen bagay fòk yo pale. Nou betize avèk figi moun lè nou vle, nou bay moun sa nou vle, nou kòmsi depi nou di tèl bagay bon fòk tout moun aksepte, rele anmwey ekip kraze peyi a. Mizik Podyab yo a, li bon pou Blondedy ak D-Perfect. Li pap itil ekip yon merd.